E si nou te reyini plis ke objektif finansye? Si w se Ayisyen, nou pa sèlman yon peyi, nou pa sèlman yon drapo, nou pa sèlman yon pèp, yon kilti. Ann ini ansanm, gade sa yo kite pou nou, gade sa nou pral kite. Pou nou sispann kraze brize avèk divizyon an. Chanje imaj nou, libète ou lanmou, libète ou lajan. Paske Ayiti se yon sèl peyi, se yon sèl drapo, nou se yon sèl imaj, nou dwe tounen yon sèl vwa. Malgre pwopagann ak divizyon. Èske w pare pou klike nan link ki nan pwofil lan pou nou reyini pou biznis? Osinon, Ayisyen, èske w pare pou skane kòd la nan gwoup WhatsApp la pou nou reyini 3 milyon global ankò pou Ayisyen sou tout latè? Èske w se Ayisyen? Nan entwodiksyon, mwen mete aksan sou inite nou, paske nou se yon sèl pèp, nou se yon sèl kilti. Ou vle ankouraje solidarite pou nou kanpe e goumen kont tout divizyon nan mitan nou, avèk move nouvèl k ap sal imaj nou? Ou vle mete tèt ansanm pou nou kreye yon imaj pozitif pou tèt nou a drapo nou jan Bondye te fè nou? Ni mwen ni ou n ap benefisye lè nou met tèt ansanm. Jan m di a, kijan pou n fè 10 000 dola chak mwa pou chak moun nan gwoup nou? Fyète nou pou imaj Ayisyen lakay e menm jan nou menm aletranje, nou gen TikTok. Ou gen biznis ou vle fè biznis, klike nan link lan ki nan pwofil la. Sign up nan www.tag9int.com, pran plan peye nou an. E si w vle nan diskisyon an, nan rasanble pou n tounen yon sèl vwa, skane kòd gwoup WhatsApp la ki nan fen videyo a. Nou se yon sèl fanmi. Nou gen timoun, fòk nou angaje pou nou kite yon lòt bagay nan kominote a. Kèlkeswa kote nou ye sou latè, rantre nan mouvman an, n ap sèvi avèk zouti vityèl pou n ka kominike a distans. Nou sèlman bezwen 15 minit pa jou. Èske w bouke? Oubyen èske w pare pou libète ou lanmou? Link lan nan pwofil la. Èske w bouke ak manti? Oubyen èske w pare pou libète ou laverite pou n sispann pwopagann nan mitan nou? Pou nou menm ki t ap swaf, ki t ap soufri, 3 milyon is back. Haitian Unity, Ayisyen nan Amerika, Ayisyen nan kilti a, fyète Ayisyen, we are back. Rele nan 8 60 516 51 37 oubyen klike link nan pwofil nou an pou antre. Osinon, skane kòd la ki nan fen videyo a, rasanble 3 milyon tout kote, ankò yn fwa. Skane kòd la, mwen m se Fener, konsiltan ekonomik espirityèl a Tag 9. Di tout moun sa, 3 milyon moun, 3 milyon verite, 3 milyon klak. N ap tag nine. Peace. Pase mesaj la tout kote.